Bonswa, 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 Marie-Ange. Bonswa. Alò, bon, kòm li nan 5 è la, ou di m bonswa, men m poko wè bonswa a la, paske se apèn kounye a nou fini a 5 è a la, epi pou nou rekòmanse aswè a. Kòman w ye? Ebyen, m trè byen, m te pase wè w jodi a, paske m konnen jodi a e fèt minis lan. Jodi a se fèt kouzen, se fèt minis la. Donk m pa konnen si w ap pran yon ti imaj. Wi. Donk, jodi a la, atansyon sandal la, bon, m kòmanse a chosèt la pito. Donk, m kwè ke jodi a se fèt chèf la. Se fèt li, donk. Se fèt li, donk. Donk, se fèt li, donk. Pa rive lwen avè l. Donk, jodi a la. Donk, jodi a la, se gwo fèt la la, se fèt li, se fèt kouzen an, jodi a. Se fèt li, anpil fatig. Anpil fatig, anpil fatig, men kanmenm ke, kanmenm nou gen yon, nou gon misyon, se misyon an, se misyon an, se misyon an, fòk nou respekte misyon an, paske se sa mistik la mande, li mande, li mande tan, li mande tan. Li mande tan, li mande lafwa, li mande lafwa, li mande pèseverans, e li mande anpil lanmou avèk sajès ki se filozofi a. Donk, depi yè swa m pa dòmi, m poko janm dòmi depi samdi swa. M poko janm dòmi la, mwen menm avèk lòt 2 sè m yo. Nou gen anpil moun avè nou la tou, men sepandan se pa bagay la sa, se pa bagay la sa, paske e gen de bagay ke ou pa ka antre nenpòt moun ladan l. Se ou pou fè yo, fatig, fatig. Paske se sa ki pèmèt ke ou menm ou alimante avèk lè fòs divin e avèk lè fòs terès osi. Paske si ou pa mete w an eta de kominikasyon, ou mete w an, kòman yo ta di sa, ou mete w an amoni, ou mete ou an amoni avèk lèzespri, ou se yon moun ki pèdi anpil selil nan kò w, paske sa k fè sa ke ou manke plen. Men nan non Granmèt la, pa pouvwa de gran achitèk de linivè, ke ou konekte w avèk fòs divin nan, e ou konekte w avèk lè fòs selès, lè fòs selès. Ou kòmande, ou kòmande patou, paske ou gen fòs sa nan men w, apre Granmèt la. Enben, yè se te papa m ki te ap fatige konsa. Se papa m ki te konn ap fatige kò a avèk manman mwen. Men jodi a, yo chita y ap gade nou toule twa sè yo. Y ap gad fèt mwen, y ap gade m, Marie-Ange. Donk nou, papa mwen di mwen, Ange, mwen santi mwen fyè. Paske se Ange yo rele m lakay mwen. Li di, Ange, m santi m fyè, m santi m fyè paske mwen santi ke w ap fè devwa w, w ap ranpli misyon w avèk espri yo. Donk m kwè ke la se yon chanm ke nou gen sou lakou a la. Se kòmsi sa se yon repozwa li ye. Men minis la gen chanm li anndan. Li gen chanm li anndan, men la w wè a la, se yon chanm li ye tou, men chanm sa e sou lakou a li ye, se repozwa. Se yon repozwa ke li ye, yon fason ke kote ke Nou fè yon bèl antre la. Nou kòmanse mete bagay deyò jiskase l rive anndan chanm li. Paske nou kòmanse maten an la, li te nan 9 è yo konsa. Nou kòmanse. Nou fini a 5 è. Anpil fatig. Men m konnen ke se misyon mwen. Tankou chante a ki di konsa ke Di kouzen o, a ban mwen kouray o pou m ka regle afè o. O minis o, a ban mwen kouray o pou m ka regle afè o. M di nèg nwè pa vle wè mwen, kiltirèl etranje. Di lafanmi pa vle wè mwen, di kiltirèl etranje. O kouzen o, wa ban mwen kouray o pou m ka regle afè mwen. Di nèg nwè pa Bondye. Sa vle di ke nou mande minis la anpil kouraj, anpil fòs pou nou kapab ranpli misyon nou. E se sur ke n ap ranpli misyon an dans l'ordre, dans la paix, dans la discipline. Epi pou nou kapab ede moun nan istwa nou, nan, kòman yo ka di sa, nan diskou mwen, nan diskou mwen, mwen toujou di kouzen, montre m viv a moun, montre m aprann mwen, aprann mwen fè kòb, aprann mwen travay, ak pou mwen kapab ede moun ki pa kapab yo. Paske mwen menm lò moun vin lakay mwen, si m gen 10 goud fò m ba w ladan l. Si m ap manje, m santi gon moun ki p ap manje, sa ban m pwoblèm, sa ay kèt. M santi depi m pa ka manje, m di m gon moun mwen ki grangou. Paske nou menm nou fè. Se nou ki ede moun. Nou bay moun nan sa nou genyen. Paske depi m maten la, se sa moun vle manje pou manje. E aswè a se pi rèd, paske y ap manje vyann, yo vle manje kabrit, kochon, vyann bèf. Sa vle di ke se pa djòlè m ap fè, paske bagay yo la. Paske minis la se yon gran agwonòm ke li ye, se yon gran abitan ke li ye. Li plante tout kalite manje. Li fè tout kalite bagay. Sa vle di ke lè fèt li, nou pa pran nan men moun, non. M pa pran nan men moun mwen menm. M pa pran. Kouzen an travay, li genyen kòb li, lè a fèt li rive, fò m depanse kòb li. M pa, sa l ban mwen deja, li ban mwen, men se pou m kapab depanse sa l travay li fè a. Kidonk ke, pou tout moun satisfè, paske depi moun satisfè, espri a kontan. Se sa lè ke yo pale de fèt espri an. Si pa gen moun ki fè chenn inyon an, si pa gen moun ki kowòdone, epi pou moun yo mete yo nan po yo, pou yo satisfè, espri a p ap satisfè li menm. Paske espri a se yon espri lacharite ke l ye, se yon espri charite ke l ye, se yon espri lanmou, se yon espri lapè, se yon espri donan ke l ye. Lè fèt li, fòk bay moun manje, bay moun bwè. Manje sa w vle, bwè sa w vle. Se sa l ye. Se sa k mistik la, se sa k lanmou a. Ou pa fè l chak jou. Men lè ane a rive, kèlkeswa whatever moun nan, sa w vle, ban m, di m sa w vle. Paske w ap jwenn tout kalite pwodui natirèl peyi a nan men w. Sa vle di ke lè sa, espri a li kontan. Li wè tout pitit li la ansanm avè l, zanmi n ap banboche avè l. Espri a kontan. Men nou menm lè sa ke, kòman mwen ta di sa, mwen pa wè ke mwen menm, pou mwen fete fèt espri a, pou pa gen kè kontan. Tankou chante kouzen an di, di mande kouzen si l kontan. Ah, e jodi a la, nèg yo, y ap ban mwen e domaj nou vin an reta ke nou te gen touba e nou te gen kontredans. Nou te gen kontredans la ki t ap fwape. L ap mande, mande kouzen si l kontan. Si kouzen kontan. Si kouzen kontan. Se sur minis la kontan. Paske li wè moun k ap dans, k ap danse avè l. Li wè moun k ap, kòman, k ap fete avèk li. Se byen sa ke li wè moun k ap fete avè l. Donk se sa vle di ke, kòman yo ta di sa ke, se sa ki pèmèt espri a li menm, li gen fòs. Li konn pouvwa l, li konn pwisans li. Se lè ke li menm l ap fè charit, menm jan ak Granmèt la. Granmèt la, pou l santi ke pouvwa l, pou l santi ke moun li ye a, pou l santi l se yon gran espri, se lè ke l ap transmèt. Men sepandan, sepandan ke Kòman ka di sa? Sepandan, gen anpil moun ki pa gen lacharite lakay yo. Men nou menm nou gen lacharite lakay nou. Nou gen lacharite lakay nou. Se gagote moun, vant ou plen al lakay ou, vle manje, al men manje al lakay ou. Men bagay al lakay ou, al bwè, al manje, manje. Se sa kouzen Zaka mande, bay moun manje. Bay moun sa w vle a, bay moun li. Men, kòm nou gen CD nou fè, men domaj ke nou pa t ka fete fèt, nou pa t ka filme fèt, nou filme fèt la sou CD. E trè byento nou kwè ke y ap wè li. Paske il fo ke nou ka satisfè tout moun. Paske lwa a ki sa l ye, mwen santi mwen fyè jodi an. Mwen santi m fyè pa le fèt ke m ap bay kouzen manje. M ap bay lwa ki nan fanmi an, ki se lwa papa m. Li marye a manman m. Se lwa pa m, mwen marye a Sen Jak. Men, kouzen Zaka, kouzen Zaka se li pi gran doktè, doktè fèy. Si w se medsen fèy ou ye, ou di m ou se medsen fèy. Ou pa sèvi kouzen, ou poko medsen fèy. Paske se li pou ba w fèy la. Minis sa a se yon gwo espri ke l ye. Se minis, se yon minis ke lè ou sèvi kouzen, lè w sèvi minis la, afè grangou a bliye bagay konsa. Lè w sèvi kouzen, afè grangou a bliye bagay sa. Bliye bagay sa. Epi afè ke pou bò kot kouzen, pou bò kot kouzen Zaka pou ap di w grangou. Se bliye sa. Ou pa ka kot kouzen pou ap di w grangou. Non, sa pa gen dwa fèt. Kouzen pa ka kite w grangou. E kouzen pa ka kite w an detrès. Kote kouzen Zaka ye pa ka gen detrès la. Paske se yon lwa lanmou, se yon lwa lapè, se yon lwa ouvèti. E kouman yo ta di sa? Se yon lwa liberasyon ke li ye. Kote pòt la fèmen, antanke yon gran otorite, li parèt l ap delibere w kote w ye a. Paske li pa yon lwa ki fèmen. Kòm gen plizyè kouzen, gen plizyè kouzen. Men mwen menm, se minis la m sèvi, minis Zaka a m sèvi, minis la. Men plen kouzen. Se chèf la m sèvi. Se chèf la m sèvi, ki se minis la li menm, minis Zaka Mede a. Paske gen plizyè kouzen. Men mwen menm se minis la m sèvi. Se minis la papa m sèvi, se minis la manman m sèvi, paske li menm li mache sou petwo. Se sou petwo l mache. Antoulèka ke mwen trè satisfè jodi an, men malerezman ke ou pa t pran dans la, paske jodi a nou bay tou, nou bay kontre dans la tout jounen an, men aswè a, aswè a ke n ap frape tanbou. N ap frape tanbou aswè a, men yè maten an, tout lajounen, se kòmsi se toubadou a k ap jwe, se bal, monchè, anfen. Donk, sa fè m plezi. Donk, aswè a nou pral wè jan rit la ye, pou nou bat rit minis la, ke li mache sou petwo, se petwo nou bat pou li. Antoulèka ke m ap voye di tout zanmi m yo, kòm mwen te di sa, si ou chèf, il faut ke ou kapab posede nèg sa. Ok? Si ou se Ayisyen, ou di m ou pa konnen minis Zaka. Oh Bondye. Non, mwen pa ka konprann si ou se Ayisyen pou di m ou pa konn minis Zaka. Fòk ou konn espri sa. Ou ka pa konn lòt, men pou minis Zaka ou pa ka di m ou pa konnen. Antoulèka ke mwen konprann ke chak Ayisyen gon fòs, gon jeni ki kòdone yo, ki mache avè yo. Men elas, yo ka pa konnen ki fòs ki mache avè yo. Men lè w chache konnen, kòm mwen fè emisyon mwen, mwen di li, mwen rele emisyon an, chache konn tèt ou. Lè ou konnen tèt ou, ou konnen jeni ki kòdone w, ou konnen moun ki ap mache ansanm avè w, e lè sa ki pral pèmèt ke ou konekte w avèk fòs ou a, epi ou di, M ap avanse, paske Bondye voye w pou bwè, pou manje. Men si w pa ka manje, ou pa ka bwè, il fo ke w konnen kisa ki pèmèt sa, paske Bondye voye w pou viv. Èske se pikan? Èske se, kòman yo ta di sa? Èske se pikan? Èske se, kòman yo ta di sa? Pikan ki sou wout ou, ki pèmèt ke w pa ka avanse. Men nan non gran achitèk de linivè a, o non Prens de la tè, o non Papa a Pitit la Espri Sen an, o non Dye le Pè, Dye le Fils, Dye le Sentespri, pa pouvwa Papa, pa pouvwa Pitit la, pa pouvwa Espri Sen an, ki pèmèt ke tout fòs kosmik yo, pa pouvwa Legba, ki pèmèt ke fòs kosmik yo antre nan nou, li eklere zye nou pou nou kapab ranpli misyon Granmèt la voye w ranpli a. E se se ke mwen toujou di li, e chak moun genyen yon misyon. Ok? Mwen toujou di ke chak moun gen yon misyon. Si ou pa rekonèt misyon pa w la, sa pral pèmèt ke ou pa viv byen. Ebyen, zanmi, n ap swiv tout bagay yo, m ap ofri nou ni. Nou menm ki pa t kab viv bagay yo, nou genyen moun k ap travay pou nou. Le gran teknisyen k ap travay pou nou, k ap fè nou viv la. Paske lwa pa sèvi anba tab, lwa pa sèvi dèyè rido, lwa sèvi ouvèt. E se sa k fè ke nou di ke men sa lwa nou manje. Lwa nou pa manje moun, nou pa manje moun nou menm, nou pa konn manje moun. E se sur, si yon moun ta rive gen pwoblèm, se ou k kraze tèt ou, ou tiye tèt ou, se pa moun, se pa vodou an. Vodou pa dyab. Ok, vodou pa dyab. Nou bay lwa nou manje, men sa nou bay lwa nou manje, manje natirèl nou bay lwa nou manje. Nou pa gen lwa nou ki manje moun. Men se sur, vodou a, se fil cho, se limyè ke l ye. Nou konnen limyè a, kisa k pèmèt li klere, se fil cho a, a fil frèt la. Alò ou menm, si w santi ponyèt ou plen, ou santi ke ou gwo nèg ki depase fòs mistik la, ou al atake moun ou pa dwe atake, sa vle di ke ou boule, sa se pa nou menm ki boule w, ou boule tèt ou, ou tiye tèt ou. Men vodou pa dyab. Espri yo, se espri ki manje a moun, ki bwè a moun, ki banboche a moun, ki renmen moun, sitou pou lwa minis lan, li manje a moun, li bwè a moun, li fè tout afè l a moun, donk li pa manje moun. Men si tout fwa ke pa gen bèt jennen ki pa mòde, men si tout fwa ke ou depase limit la, enben, si w depase limit ou, ou pa mache dan lòd, dan la dwati, pou ke pou respekte prensip yo, ou kraze, se pa vodou k kraze w, se pa mistik k kraze w, ou kraze tèt ou paske ou depase limit ou. Paske menm jan Dye li menm, Bondye li menm, Bondye kraze moun, Bondye tiye moun, Bondye boule moun, e trè di ankò. E, ya, li boule moun, ya, li boule moun, paske lè ou kite Bondye ap fwape ou, Bondye fwape ou trè fò, trè di li fwape ou. E Bondye pa kraze w konsa, li prije w, li fè w fwape l, fwape w, fwape w, fwape w. Ou ka rete konsa, rad sou w ap chire. Tout sa w fè kont ou nan lavi a, se Bondye k ap fwape w. Paske lè w fè Bondye fache, e jiskaske l elimine w. Enben, menm jan avèk espri a, espri a, si w depase limit ou, w al manyen branch ou pa vle manyen an, paske branch dife a ladan l tou. A wi, sètènman. Sa vle di ke vodou an se limyè, vodou an li gen 2 branch, ok? Li gen 2 branch, fil cho, fil frèt. E si toutfwa ke ou vle manyen fil cho a, manyen. Men sa ki vle manyen fil frèt la, byenveni. Ou menm si w pa wè se fil cho ou bezwen manyen, al manyen fil cho. Ponyèt ou kankannen, sa se biznis pa w, sa se afè pa w, paske ou di ponyèt ou plen. Paske mwen menm, e sa fè ke mwen toujou di mo sa, la force est calme. Ka force est calme. Sa vle di ke fòs la toujou reste kalm. Reste trankil se remèd kò. Rete kalm. Renmen moun. Si m gen 25 goud nan valiz mwen, pou yon moun di m konsa ke, ah, madam, m poko pran anyen non. M ap ba ou l. M ba w 25 goud la. Wè fini m fin ba w 25 goud la, m ba ou li. Menm si se yon sèl 25 goud la genyen, m ba ou l. Sa pa ka deranje m. Non, sa pa ka deranje m. Paske lè m ap rive lakay mwen, m ap manje. E menm si m pa t kite manje lakay mwen, m p ap pase jounen an san manje. Espri, Bondye avèk Espri a, y ap voye ban mwen. Il faut que la charité. Se pa chita ap pale de vodou, vodou se dyab, vodou se dyab. Nou pa gen la charité. Kot la charité pa nou? Mwen menm, nou pa sèvi a blan, nou pa sèvi avèk moun k ap ba nou èd, ni moun k ap ba nou manje. Lwa travay. Lajan la, depanse pou li, bay moun manje, bay moun bwè. Jezikri te di disip li yo, ale patou preche la bòn nouvèl. Men se pa t al fè moun chita pale, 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 pale. Pandan w chita w ap fè l pale, ou fin sot lakay ou, ou plen fal ou, ou plen vant ou, ou fin bwè règ ji ou, chache yon kostim plen ravèt met sou ou, epi kounye w al anmègde yon moun ki chita lakay li depi yè swa l dòmi san manje, pou vin ap vin ou kenbe yon bagay, yon bib tèt anba nan men ou, kounye a pou ap vin fè l pale anpil. Devoye men nan pòch ou, di sa k pase la, kòman kay la ye la? Sa k pase jodi a la? Kòman nou ye? Anvan w fè l. Kòman nou ye? Kòman nou ye? A, ou konnen bagay yo pa bon. Ebyen, m vin ba w pawòl la, wi, paske m pa kote timoun yo, kote timoun yo. Ou fè manje pou timoun yo deja? A non, w ap toujou ka jwenn lòt moun fou parèy ou yo ki di, a, depi maten m poko pran anyen pou timoun yo, m poko fè anyen pou. Men, ouvè valiz la. Ton pot yon liv ba li. Ba l liv la yon 100 dola. Pi piti, ba l liv la yon 50 dola. Sa pral pèmèt ke lè l fini l met yon bagay nan dife pou timoun yo, sa w ap di l la, l ap tande. Paske gen yon pwovèb ki di depi tèt la, depi vant la grangou, tèt la grangou. Li pa ka kominike, li pa ka fè anyen. Paske tèt la grangou. M ap ba w pawòl, m ap ba w pawòl, il faut que m ka ba w bwè pou m ba w manje. Epi daksen. M ap ba w pawòl, se pou m ba w manje. Se pou m met yon sandal nan pye w, se pou m mete yon rad sou ou. Olye pou se pa m ou ye, pou w ap mache toutouni, pou yon lòt moun pale w mal, m ap ba ou l. Il faut que la charité. Lè Jezi te di ale patou preche la bòn nouvèl, li te di nou pa bay pawòl sèlman. Fò nou bay tou. Sa w bay nan men goch, w a resevwa l nan men dwat. Il faut que la charité. Paske disip yo te di, Mèt, kisa mwen pou mwen fè pou mwen touche wayòm papa w la? Li di, respekte manman w ak papa w. Renmen frè w la ki bò kote w la menm jan a tèt ou. Alò, si pou renmen yon moun menm jan a tèt ou, fòk ou kapab gen sa yo rele la charité. Si mwen gen 100 dola nan men m, moun nan parèt li di, Maryaj mwen grangou, depi maten m pa manje anyen non. Zanmi. Alon donk monchè, m pral kite l ale pou m pa ba menm yon 100 goud ladan l, m ap ba li l. Kisaji ke l te vin konekte avè m, li te vin kote m, se Bondye t voye l, paske m respekte Bondye anpil mwen menm. Enben, si m respekte Bondye, m respekte Bondye anpil, paske Bondye li menm, li se yon papa lanmou, li se yon Dye lanmou, Dye lapè, Dye la charite, yon Dye donan ke l ye. Alò ke m ap voye yon chante pou nou. Men aswè a, seremoni a pi bèl toujou. M ap voye yon chante pou nou ki di ke Dizaka mede o. Mwen konnen yon jou kouzen ou a wete kwi a nan men yo pou yo pa mande ankò. Di Azaka mede vre. Mwen konnen yon jou kouzen ou a wete kwi a nan men yo pou yo pa mande ankò. La fami pa vle wè yo. Kit a etranje. La fami pa renmen yo. Y ap viv a etranje. M konnen yon jou kouzen ou a wete kwi a nan men yo pou yo pa mande ankò. Di a pote l kouzen. Di a Zaka mede ou ba yo chay la pote. Di a pote l o. Di a pote vini Zaka mede. Men kouzen Zaka ou ba yo chay la pote. Di a pote l o. Di pou mizè a pase. A pote l kouzen. Alò kouzen, ke m mande w liberasyon pou Ayiti. Mwen mande w pou chak grenn Ayisyen, pou lemond antye osi. Men pou patikilyèman avèk Ayisyen. Ke pou chak grenn Ayisyen nan moman sa a, al touche yo. Al delibere yo kote yo ye a. Èske yo mare? Èske yo pa kapab? Men m konnen w se yon bon papa. Ou se yon bon chèf. Al delibere yo. Pase wè moun ki nan prizon yo, k ap soufri a, kouzen. Pase wè moun ki sou do lopital yo paske ou se yon gran doktè. Ou se yon gran doktè de levanjil. Ou se yon doktè fèy. Kote w prezante, tout malad cheche, tout malad kouri. Kote w ye, pa gen grangou. Al ede yo kouzen. Sa ki kwè nan ou, y a ouvri pòt yo, y a ba w antre. Enben konsa, paske Granmèt la l beni w. Li ba w tout pouvwa de fè, pouvwa de kòmande, li beni w. Kidonk, mwen mande w liberasyon pou Ayiti. Paske Ayiti fèmen. Ayiti fèmen a tout moun yo ladan l. Men, kòman mwen ta di sa ke peyi a son peyi, peyi a son peyi, men se moun ladan l. Nou pa gen sa yo rele lanmou. Nou manke lanmou, nou manke lacharite, nou manke konpreyansyon. Nèg pa kopye lòt byen. Si mwen pale, ou pa ka konprann mwen. Si sa pale, yo pa konprann li. Men m konnen, al aprann nou. Kòman yo ta di sa? Al aprann nou ne pale a lòt. Al aprann nou ede moun ki pa genyen yo. Avèk ti sa ke nou genyen yo. A ti sa nou genyen an. Si nou genyen yon mayi, zanmi a di li grangou, an nou degrennen l, an nou kase yon bò pou nou ba li. Aprann nou viv a moun. Aprann nou manje a moun, paske w son espri ki trè donan. Aprann nou pataje, aprann nou pale a lòt, aprann nou renmen lòt. Aprann nou sa, minis. Konsa ke nou kapab vin gen yon nouvo peyi, paske nou pran endepandans nou pa vodou. Nou pran endepandans nou nan inite, nou pran endepandans nou. Men se sur, se jodi a ke la fami divize. Men, kèske sa vle di? Il fo ke nou kapab sibi erè nou, paske nou fè gran erè, nou divize. Paske pou nou te pran endepandans nou, te gen inite, nou pran endepandans nou. Men si jodi a ke nou divize, se nòmal pou nou kapab soufri. Ebyen, nou prale, nou kenbe la. Pri! Nou kenbe ansanm, nou lage la.